Enstitisyon piblik yo pou yo sèvi popilasyon an san fòs kote. Òganize eleksyon jeneral nan peyi a pou pèp la chwazi demokratikman moun ki ka anpeche y retonbe nan tenten. Mekanis pou chwazi dirijan yo pou rive fòme kolèj prezidansyèl ak gouvènman an. Chak depatman ap konstwi yon alyans ak tout gwoup òganize e pèsonalite ki enterese patisipe nan dinamik nouvèl altènativ la pou chwazi yon moun pou reprezante yo nan konsèy rejyon an. Konsèy rejyon Gran Nò ap gen 3 moun, yon reprezantan Nò, yon reprezantan Nòdwès, yon reprezantan Nòdès. Konsèy rejyon Gran Sant ap gen 3 moun, yon reprezantan Latibonit, yon reprezantan Sant, yon reprezantan Lwès. Konsèy rejyon Gran Sid ap gen 4 moun, yon reprezantan Sid, yon reprezantan Nip, yon reprezantan Grandans ak yon reprezantan Sidès. Chak konsèy rejyon yo ap chwazi yon moun pou fòme kolèj prezidansyèl 3 manm lan. Lòt 7 moun yo ap otomatikman patisipe nan konpozisyon gouvènman an kòm minis. Rès manm pou konplete gouvènman sa ap soti nan mache kontre ak rès fòs viv nasyon an. Pwofil dirijan yo n ap chwazi yo. Tout moun k ap manm kolèj gouvènman an, fòk yo konfòm ak egzijans lalwa e patikilyèman konstitisyon 1987 amande a. Fòk yo konpetan pou fonksyon an e gen eksperyans. Fòk yo pa dekriye kòm moun ki te nan kòripsyon si li te okipe fonksyon nan Leta. Si aprè yon manm fin pran fonksyon an, yo jwenn li koupab pou kèk zak, li dwe demisyone. Fòk moun lan genyen bon jan repitasyon nan sosyete a. Valè ak prensip k ap gide pouvwa a, jesyon ak administrasyon enstitisyon Leta yo dwe chita sou transparans, kominikasyon, efisyans ak konpetans nan gouvènman sa. Tout sitwayen enterese dwe ka jwenn enfòmasyon sou fonksyònman aparèy Leta yo. Fòk enfòmasyon yo disponib e enstitisyon yo dwe rann yo piblik regilyèman. Tout rekritman ak nominasyon pou pòs fòk enstitisyon Leta yo dwe fèt sou baz konkou. E pou fini, nou klè ke ajennda jounalis yo ap gen tèks la pou n kontinye. Nan kad sa a, dispozisyon tranzitwa ke nou pran pou materyalize pwopozisyon kriz sa a, nou pa pral ret chita sou dèyè nou. Se sou baz fòs nou, nou pwal rive kapote moun sa yo. Di 20 septanm 2025, ap kontinye mache kontre sa nan tout peyi a pou rejwenn tout sitwayen, sektè ak òganizasyon enterese. Pou pita, 17 janvye 2026, chwa sitwayen pou fòme kolèj prezidansyèl la ak gouvènman sali piblik la dwe klè. E y ap depoze tout dosye yo a inite abitraj ak kontwòl pou analize si dosye yo kòrèk.